Zantray mwen yo, kòman nou ye? Zanmi m yo ki kòmanse reveye nou, fè m konnen kòman nou ye. Ebyen, mwen salye nou tout. Mwen salye nou tout. Rezon k fè m salye nou, nou konnen pwofesè Pluviose toujou pote koze nan djakout li pou nou. E se koze toutotan ke mwen pa lese tè a, mwen p ap janm sispann pote koze pou nou. Travay n ap fè la a se yon travay sasèdòs. Wi, sela vle di yon travay misyon lwa yo te genyen. Se sa k fè nou toujou dogwe devan tout sila yo ki se manman tè a ak papa tè a, paske nou menm nou pa lèjan di syèl, nou se lèjan de latè. Se sa k fè nou wè etranje yo, yo ba nou syèl la, epi y ap mache pran tè a. Ebyen, mwen salye nou tout, patikilyèman staf radyo tele Ayibonibo, e pouki pa nou salye YouTube, nou salye TikTok, nou salye Instagram, nou salye Twitter. Men nou gon manman penmba nou bezwen salye, se Radyo Ayibonibo. Radyo Ayibonibo, li ouvè 24 sou 24. Se sa k fè fò nou toujou al tande l depi ou monte sou Google, w al Google li, ou make HTTPS, epi ou mete 2 ti ba ki panche konsa, w ap jwenn sou kadran telefòn ou an, epi ou mete yon ti C miniskil, epi ou mete yon lòt ti ba kouche ankò, epi ou ekri radyo Ayibo Nibo ww.com epi w ap monte sou radyo a live. Se yon radyo ki jwe 24 sou 24. Ebyen, nou salye nou, nou menm sitou ki kòmanse reveye, epi sispann leve le maten pou nou ap tande chante legliz. Bagay sa yo, yo mete enèji mistik ou deyò. Pase enèji mistik la, li p ap vin tande chante levanjil avè w. Lè sa a, ou menm ou pèdi enèji nòmal pou ta vin regle sa w gen pou regle nan vi a. Pa bliye m toujou di nou, pa t gen pyès Bondye ki egziste. Se blan yo ki kreye Bondye a pote ba nou. Se blan yo ki kreye legliz la pote ba nou. Se yo menm tou ki te twoke mele kòn yo avèk farawon yo, epi yo vin kreye lòbèy sa yo pote ba nou. Epi kounye a, yo tèlman fè yon maketing ki ekstraòdinè, se maketing sa a ki fè nou konprann, menm lè n ap pati, n ap deplase, swa n ap vin nan Biden, oubyen n al mande viza, oubyen rezidans nou ap vini, nou toujou panse se al nan jèn, se al nan legliz la ki pote rezilta, poutan vrè rezilta w se yon chandèl oubyen yon balèn. Epi rete la, kwè nan lwa w, paske se lwa yo ki verite a, epi lwa yo fidèl. Pa gen pyès Jezi k fidèl. Jezi a pa t ka mouri si l pa t yon imen. Se moun ki te mande pou yo rele yo tit sa a. Epi yo fè nou kite ansestralite nou. Pa bliye m toujou di nou, nou menm nou soti nan Fa. Fa sa a se F A aksan sikonflèks ki se medyòm moun, medyòm entegrite nou, medyòm espirityèl nou ki pèmèt ke nou la jodi a. Epi koze nou pral pale nan twal de fon emisyon an, anpil maryaj kraze. Anpil couple kraze. Ou pa bezwen marye non pou fè yon couple. Okontrè gen de moun, moman l marye a, se lè a toumant li kòmanse. Li vin toumante. Touman kòmanse vè gason an, toumant kòmanse vè fi a. E kantèske li te wè pi gwo rèv li gen nan lavi l, se pou y ap rele l madan entèl. Oubyen yo pèdi. Ebyen koze nou vin pale a, nan non a Golissa Gbadja, nan non a Djewontò a, nou pral pale vodou. Wi. Paske fò m di nou, sa k fè nou wè mwen enterese pale nou de vodou, paske se li menm ki reyèl la. Si l pa t reyèl, nou pa t ap gen vodou. E pou jan moun sa yo destabilize vodou, pou nou pè, pou nou pa janm konnen sa ki vodou a, nou pa t ap gen vodou ankò. Se paske l reyèl. Ou wè si pap la di l ap kraze legliz kounye a l kraze l. Pou ki rezon? Se paske se yon bagay lèzòm kreye. Wi. Donk, sa m ap di ou, se lwa yo. Se yo menm ki fè solèy la ki w ap chofe la. Se yo menm ki fè tè a. Pa gen pyès Bondye ki fè l vre. Paske lòm pa t ka bay moun sa a rele Bondye, paske pou yon moun rele Bondye, pou w te ba l non an, fò w te la avan l pou w te konn kòman l rele. Oubyen fò w te la avèk li pou w te konn kòman l rele. Non, Dye a te la avan nou tout, paske lòm pile latè aprè 4,5 milya dane degzistans. Bon, kòman w vini jiskaprè pou konnen kiyès ki te kreye tè a? Yo menm di Dye kreya latè an 6 jou, epoutan manti. Tout se pawòl tafya. Ebyen, koze nou vin pale avèk ou la, e si nou pa rete an amoni avèk Bondye pa nou an, kote nou jwenn nan bout balèn nan, kote nou jwenn nan chandèl la, kote nou jwenn nan goblè blan an, lè w leve la, lè w plen dlo, w mete pye w atè, w al plen sa dlo. Nan ti asyèt kote w fè 7 ti mèch ou, nan mouchwa wouj ou, nan mouchwa ble ou, mouchwa nwa ou, mouchwa tout lè koulè. Se sèl mwayen pou pa ayi anyen. Ou konprann? Donk, nou wè anpil fi ki fin marye, epi vi yo tèt anba. Depi aprè le maryaj. Menm nan travay yo, yo vin ap pèsekite yo. Yo vin wè mond lan tèt anba. Lè sa a, gason an pa konn ki kote pou l ta frape kò l, fi a pa konn kote pou l ta frape kò l. Epi, nan fè rezistans, fè rezistans. Epi yon bon jou, radyo sa a. Wi. Ebyen, jan m di nou an, se gade w gade, epi ou wè tout bagay ou vin ap detoryore. Ebyen, lè sa a, se pou al chache pye lwa yo. Rele mèt plivyòl di kisa w gen pou fè. A chak fwa ou rete nan Bib la la, gen de moun m al fè travay pou li. Epi lè w parèt, ou jwenn pandan ke m ap fè travay pou li a, se lè ou jwenn Bib li sou tèt kabann li, ki se lèt ak sitwon ak vodou, paske se yon liv, epi pliske kwayans li pa chita nan vodou, li vin detoryore, li vin dezòganize, se gade l gade l wè, li wè vi l, li wè vi l ap pase nan tenten. E kantèske ou kapab deyò, tout fanmi w gen espwa sou ou, ke gon bagay ke ou pral fè, epi lè yo gade, yo wè sa w di w vin fè a, menm yon pyas ou pa ka voye pou yo, dòdinè se yo menm ki envesti antre w nan peyi a. E sa k fè nenpòt moun ou wè ki envesti, ki envesti nan yon moun pou li pote, pou li pote sa ki bon pou li, epi ou wè moun sa a, li prefere, li prefere nan Discord, e gen de pafwa Discord yo konn pa sòti de yo menm non. Discord yo yo konn sòti selon vi espirityèl moun nan. Pafwa ou tèlman pèdi nan kesyon legliz la, epi ou vin wè tout bagay ap vire kont ou. Donk sa mwen di nou, toujou al chache ki mwayen pou wè kijan ou ka bat pou relasyon ou menm avèk moun sa a ke kè w renmen pou evite bagay yo pa pase an deblozay. Yonn nan ti rezon pou fè, ou gen dwa pral marye la avèk yon moun, maryaj la kòmanse, epi depi avan maryaj la, ou pa t voye bag la bay pwofesè Pluviose pou li mete bag la devan mèt tè a, devan mèt syèl la, devan mèt dlo a, devan mèt lè a. Se misyon m sa. Donk, lè ou fin antre nan koze sa a, se sèl mwayen w ap wè lanmou an li rete fèm. Pase ou pa ka ap marye pou bitasyon ou pa okouran. Anpil moun se sa k rive yo. Y ap marye, men bitasyon yo pa okouran. Epi selon legliz, legliz fè konnen tout bagay sa yo, selon yo menm wi, y ap fè w konnen ke se zafè dyabolik, se sesi, se sela, manti. Se yon fason pou syèl yo ba ou a ki pa egziste a, pase tout sa moun sa yo di w, tout se manti. Tout sa yo di w, tout se manti. Epi w al peye lapawòl la met dèyè l. Wi. Paske lanmou se sèl lwa yo ki gen gwo pouvwa sa a pou fwaye a rete. Se sa k fè anpil moun pèdi nan kesyon lanmou an. Avan w marye, bat pou wè kijan w ka mete tèt ansanm avèk gwo lwa bitasyon w ke nenpòt ki kote w ye w ka rele lwa sa yo. Lè sa a, ou pran bag ke w pral marye a, oubyen avèk moun sa a ke w pral rete a, ou mande prezans lwa yo nan relasyon an. Donk, ou kapab rele Mèt Pluviose pou l vin beni espas ke w pral rete ak moun nan, kay nou achte avèk moun nan, oubyen nou monte yon boutèy epi ou di bon, nou pral beni kay sa a. Donk, sonje m di w avan pastè a beni bag ou, rele Mèt Pluviose pou l beni bag la pou ou. Paske bag la, si li gon pyè ble sou li, se nòmal pou w beni li sou non Dantò. Si l gon pyè blan oubyen yon pyè woz, w ap beni li sou non Èzili. Si l gon pyè vè, w ap beni l sou non Zaka. Si l gon pyè blan, w ap beni l sou non Danbala. Si l gon pyè wouj, w ap beni l sou non Ogou Feray. Si l gen yon pyè, li kapab gon pyè nwa tou. W ap beni l sou non Bosou. Ou kapab beni l, li gen dwa yon pyè blan, ou beni l sou Ayizan Velekete. Ou gen dwa gen yon pyè nwa oubyen yon pyè mov. Ou kapab beni li sou non Bawon Samadi. Ayibobo wi. Ebyen se tout misyon sa yo Mèt Pluviose vin ranpli. Voye bag la ban mwen. Wi. Voye bag la ban mwen. Men sèlman gen de bag de haute qualité pinga w mel li pase yo ka di w li pèdi nan pase gen de pri yon bag vo. M pa di w pou annik voye l nan mel pou mwen non. W ap deplase ou pot bag la vini. Konprann? Se lè w pote bag sa vini, kounye a la ou pral konnen ki koze ki genyen kaba nan lenba. Epi, foure w foure bag sa nan dwèt ou, se pou jwenn rezilta. E se pou maryaj ou rete. Wi. Donk, koze n ap pale la yo, yo pote pwisans. Pase depi w wè m fin travay sou bag la, mwen rele lwa bitasyon w ladan l. Menm si te levanjil wi. Ou wè, kite m di nou mezanmi, gon lòt bagay m wè nou pa konprann. Depi nou wè legliz la kwense nou, se pou nou dekwense tèt nou. Deplase w vin regle zafè w tande. An, ou malad, ou wè w al nan doktè, doktè pa ka geri w, epi kisa w fè w chita, w ap tann Jezi vin geri w, w ap mouri. Epi ankò gon lòt bagay, depi nou pa sou menm twa, sela ve di, depi nou pa sou menm, Depi nou pa sou menm trajektwa espirityèl, ou mèt te fè sa w vle. Koup la p ap rete. Depi nou pa sou menm twajektwa espirityèl. Ayibobo wi. Maryaj la p ap rete. Pou ki rezon? Se paske lakou lakay ou, kote tanbou te konn ap bat, ou kèlkefwa se lè w te piti ou pa t menm konn sa k t ap pase, se rete w rete w vin gran, epi pandan w vin gran an, ou wè tout lajounen w ap malad. Ou wè w anba kout kouto. Gen moun ki fil pou w la nan Biden. Ou pa bezwen tann anyen non. Pase enèji l fil pou ou a pa bon. Ou ka fè 1 an la a. Sa pa mache. Wi. Paske lòt bagay ankò. Lè ou mete rad pou maryaj la, fò w toujou konnen a ki lwa li an amoni lè w mete rad maryaj la. Donk nou konnen nan 10 minit, lè nou tande videyo sa a, tiktak ap koupe l la. Donk se sou YouTube pou fin al tande rès yo. Donk, si ou mete yon rad blan, li senbolize lapè, linosans, epi li pote anpil lòt divinite dèyè l. Sa se lè ou mete rad blan an, li pote ayizan, li pote danbala, li pote agwe, epi li pote rad grann, li pote grann dlo ki se lwa Simbi yo. Lè ou mete ble, lè w ap marye, gen moun ki marye avèk yon rad ble, bèl tisi, li senbolize jistis, li senbolize libète. Si ou mete yon rad jòn pou marye, li senbolize glwa, onè, amour. Ou wè gen anpil moun k ap di w jòn se trayizon, pa okipe yo non. Ou wè bèl jòn sa a, li se lò. Tande, li se lanmou. Pa okipe moun k ap di w yon seri de vye koze. Si w marye a yon rad koulè vyolèt oubyen mov jan nou rele l la, li senbolize pwofondè e grandè. Si w marye avèk yon rad vè, li senbolize espwa, li senbolize akizisyon, franchiz, lese pase, tout pòt ouvè. Epi w wè moun yo, y ap fè w fè tenten yo menm. Se sa pou nou bat pou nou fè. Lè w marye avèk yon rad woz, li senbolize santiman, li senbolize ewoyik. Si w marye avèk yon rad koulè nwa, li senbolize lafòs, li senbolize krent, li senbolize pouvwa. Si w marye, kounye a n al gade jou ke w fè maryaj la. Si w marye yon jou dimanch, li senbolize Danbala. Si w marye jou lendi, li senbolize tout lwa Gede yo, santiman. Li senbolize lwa ki rele Legba a. Se gwo koze wi. Se sa k fè m di se wè yo wè m, mwen menm yo pa konnen m. Ou konprann? Wi. Donk, si w marye jou madi, jou madi a, se jou gwo fanm salamatchò a, fanm keke a, fanm bila a ki rele Èzili Dantò. Epi l pote tout lòt eskòt yo dèyè l. Ti Jan Dantò, li pote tout dèyè l. Si w marye yon jou mèkredi, li pote tout lwa ogou yo. E li konn mye lè w ap marye pou konnen jou a, jou ki lwa ke li ye. L ap pote tout eskòt ogou yo dèyè l. Si w marye yon jou jedi, l ap pote tout eskòt Freda, lasirèn, lwa anba dlo yo ba ou. Si w marye yon vandredi, l ap pote tout eskòt kouzen yo ki se kouzen Zaka, ki se kouzin, yon pakèt lòt lwa ki fè pati de lwa kouzen yo. Si w marye yon jou samdi, li pote tout lwa. bawon yo pote ba ou. E se yo menm ki ap gouvène tout simetyè, ke l te bawon Samdi, bawon Lakwa, bawon simetyè. Epi w ap jwenn Grann Brijit la, epi w ap jwenn a granman Nibo la. Nou salye Radyo Ayibo-Nibo sou track sa. Donk, se sa k fè m di se sèl les valeurs qui t'ont apprécié les valeurs. Bay sa w genyen valè. Mete l an valè. Se sa k fè mwen menm Mèt Pluviose, se wè yo wè m. Nou poko konnen m. Jodi a w ap viv avèk yon gason, ou pa janm fè yon leson sou tèt gason an pou w ka konnen kiyès li ye, epi nan de twa zan w wè nèg mouri nan men w, ou pa t janm fè yon leson. Mwen salye nou sou 21 pwen gad, 21 pwen prensip, 21 pwen lè, 21 pwen an. Ou pa janm gade sa? W ap viv a yon fanm, talè w wè w nan antere fanm sa t genyen, ou la ou pa janm al fè yon leson pou konnen nan non 21 prensip, 121 jiska rive 21 gran mèt prensip lavi a, pou konnen a ki moun w ap viv, epi w chita la, w ap tann Jezi tounen, kot leson an ou gen pou fè a? Epi se nan leson an pou k ap konnen èske ou menm ou gon bad enèji sou ou wi, pou k ap renouvle kwasans ou wi, renouvle vi ki anndan w nan alèd de yon beny ke w gen pou fè wi. An konsa w konprann lavi a, an ou vin la pou granmesi, ebyen w ap 22 tande. Wi, wi, ebyen, w ap bezwen genyen lòt santiman, lòt apresyasyon. Se gade w gade, ou wè lavi a. L ap asasine w tout jan. Ou vin pèdi tout otorite. Donk, koze n ap pale la yo se koze kay granmoun. Kòm gon jou, nou petèt ap chèche m nou pa jwenn mwen. M ap di nou, pa kite Mèt Pluviose ale san w pa gentan fè yon leson nan men l pou konn kiyès ou ye, pou konn kote w prale. Paske gen relasyon ke w bati, se sou pwoblèm ou bati relasyon an. Lè sa gade w gade w wè, ou ayanyan. Pase anpil fwa, nou menm tou nou tèlman kite movèz enèji a kondwi nou, bouch nou pa ka ret trankil. Gen de moun ki konn rete konsa li di yon pawòl sou yon moun, li detwi moun nan. Epi kounye a l pral vin nan yon konba avèk moun sa a. Moun sa a poko limen yon balèn kont li. Epi li kòmanse nan tribilasyon. Pase vouzak vouswi. Se pou bat pou kite lang ou pa mennen w. Depi w kite lang ou mennen w, w ale. Pase lang ou se yonn nan reyalite w. Ou konn gen menm yon pitit ou fè. Lang li tèlman long nan kay la. Li divize w ak manman l ak papa l. Epi sa w tande a, pa gen anyen ki ka mache pou li. Se sa k fè m dogwe devan lwa yo. Epi fò nou toujou benyen timoun yo. Pou nou wè lè n ap fè yon bagay, èske timoun nan, li ap akonpanye w? Paske w konn menm gon pitit w ap eseye sove l epi li koz ou nwaye. Se sa k fè yo toujou di se manman ak papa k mouri pou pitit. Gen de moun nan li just gade w konsa l fon manti sou ou. E poutan l pa gen kapasite a pou l fon rezèv. Gen lòt ti mès ankò pou nou bat pou nou kite. Kesyon fanm k ap fouye telefòn gason, gason k ap fouye telefòn fanm. Non. Li mennen w trè lwen. Pase gen timoun nan ki pèdi depi l tou piti. Aranje nou pou nou toujou vin benyen, retire move djòk sou nou, vye giyon k ap anmède nou. Ou gade w wè w jèn tifi nan 30, 35, ou al atake karantèn ou, ou gentan tèlman pase gason. Prèske pa gen anyen k devan w ki ret ankò. Lè konsa fè tèt ou konfyans, achte yon goblè dlo, achte asyèt ou, achte bagay lwa w, mete yon boutèy wonm nan kay la san w pa konn poukisa w mete l. Donk, fon fason, fè lwa yo konfyans. Epi w ta sezi wè Kijan tout bagay ap mache byen pou ou? Se sa k fè misyon m ap fè a, m menm di, lè m mouri pyès moun pa bezwen kriye pou mwen. Epi chache yon vye nap, plwaye m voye m ale. M pa gen anyen m vin regle depi vi a soti nan mwen. Se sa k fè kite m la. Epi w ap wè w ap jwenn jistis ou nan tout sa w fin fè yo pou lwa yo. Ou pa gen pyès losti, ni lasèn, ni sesi, ni sela k ap fè anyen pou ou. Rete pozitif ak pwòp ou menm. Se pa jodi a w ape pale mal. Se pa pou sa o pou m touye tèt mwen. Rele Bondye, rele lavyèj o, bouch yo se pou yo. Pawòl la fè mwen mal o. Mwen di gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. O ala m vodou, ala sonò, nou somè. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. M di o gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. O ala m vodou, ala sonò, nou somè. O gen yon tan y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen. Ebyen zantray mwen yo, fanmi m yo, Radio Ayibobo voye salye nou tout. Nou menm ki ap kontinye share emisyon sa yo, voye l bay lòt zanmi pou di lòt zanmi koute vrè levanjil lavi a. Paske gen yon diferans ant les dieux de la religion et les ancêtres du vaudou. Yo pa rele yo Dye. Yo rele yo zansèt du vodou. Yo se, nou se zantray yo. Nou se pitit yo. Se sa k fè yo vin mete nou la. Donk, mwen salye nou tout. M ap kontinye di brav Gede Nibo a. Sa k pa konnen Gede, li nan yon fò a. M ale, m ap kite nou la. Mwen salye Madam Mimi sou track sa a.